Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, kote ke mwen pral pale nou de yon maladi k ap fè aktyalite, ke anpil fi genyen l, mwen mèt di w 80 pousan fi gen maladi sa, ki se enfeksyon vajinal. E nou pral di ou kòman ke ou kapab pran maladi sa e kòman ou kapab trete maladi sa nan 8 jou. Ok, ou kapab pran maladi enfeksyon e nan souvètman ke w ap itilize, si souvètman pa pwòp, e fason itilize li, tou sa. E ou kapab pran enfeksyon lè ke ou fin fè sèks ou pa fè twalèt ou. Epi tou, ou kapab pran enfeksyon kote ke w ap fè bezwen. Ok? E kòman ou kapab trete enfeksyon nan 8 jou? W ap pran lalwa, gon pati ki glise sou lalwa, w ap pran yon ti kal ladan l, w ap pran pati ki glise a, ti likid la, epi tou, w ap pase likid la anndan w. W ap antre l anndan w. Epi tou, w ap fè sa 3 fwa pa jou. W ap fè l pandan 8 jou. Men kle enfeksyon. Men kle. Epi tou, se ti videyo sa nou te pote pou ou. N ap tann ou nan pwochen videyo a pou di men sa w renmen, men sa w pa renmen, e men kisa ou ta renmen nou pote pou ou nan pwochen videyo a. Ok, mèsi. N ap tann ou, pataje, kòmante, e n ap tann ou nan pwochen videyo a. Mèsi. Se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk nou.